Xavier, Sentespri, o Sente Kolonb, avèk ton diven feu. Allume-moi de ton amour, ô Saint-Esprit de Dieu. Réchauffe mon cœur dur. Ey Jezi papa, men m bliye wout pou m ale a. M bliye wout pou m al lakay mwen. M chache. M sot lakay mwen, men m bliye wout pou m al lakay mwen paske m sot la lontan, m pa ale lakay. Ou pa timoun, ou pa timoun isit ou? M se timoun isit wi, m pa leve isit, m sot la, m sot la. Peyi a pa bon, m t ap fè yon ti mache nan zòn nan. Ou ka, silvouplè, ou ka di m kiyès ki manman w? Ok, ou pa yon moun ki enkoni pou mwen. Manman w pa enkoni pou mwen non. Talè a m sot wè yon manman w pase, yon dam nwa kout pou mwen la, ki genlè nan aktivite jaden. Manman w pa gen mari non. M wè pye l plen labou. M di sa e se te yon moun ki te gen mari se pa gwo aktivite sa li t ap kreye. An pandan tou, demwazèl, kijan w rele? Mwen rele Travay. Mwen pa di Fason konsa. Ou se bèl fi. Se ou ka ban m nimewo telefòn ou? Pa gen pwoblèm. Pou nou ka. Ok, sa va. Mwen prale. Wi, n ap tou fè wout la paske m pral. Ou wè li, lè w rive konsa nan lali a, w ap monte tou dwat, w ap wè yon baryè tòl. Depi w rive sou lari a, depi w wè baryè tòl la, vwa pa w pa twonpe w, w ap konnen kote w rive. Mèsi anpil wi. Dakò cheri. Gad sa m fè, mwen t rele demwazèl la, m di w demwazèl la rele m. Oh, men lè m rive lakay m ap rele l pou m fè. Sèvis pou gran konsolatè. Vye Sentespri, o Sente Kolonb, avèk ton di. Si m voye Black Day la, se wè ou ka rive sou mwen. Aprè si misye pa rive jodi a sou mwen, paske m vin avèk manch kou baz la la, m pa wè si misye pa vin avèk yo kote wè mwen. M ap tann misye jodi a. Misye rive sou mwen jodi a. Wè misye k ap vini la. Yo, kote nèg yo menm? Nèg yo, m konn avè Dodgy, misye di m konsa, li demisyone, li p ap vin nan baz la ankò. Demisyone? Wi, sa l di m wi, bòs. Men nèg sa yo annafè avè m. Ebyen yo gen bagay nan men yo. Nèg yo, ou genlè wè m gen nouvo bagay pou ou la. M wè l nan men w wi. Ou genlè konn e Paul ki bon, m pral eseye l ba ou. On bon bagay m gen nan men m la wi. M wè l bon wi, bòs mwen. Ebyen nan men w m ap kite. Sèlman depi w wè ou kwaze a nèg yo, ou pa fann tèt yo, vini ou vini m ap fann tèt ou. Ok bòs mwen. Tande? Paske nèg yo anfas nou kounya la, yo mande nou gè. Nèg yo ap trayi baz. Oh. Oh, m ta bliye mèt. Apèn fèk kwaze a Black Day la, m ba misye nouvèl la pou di bòs la m demisyone nan baz. Black la pa t ka fè de bal tèt misye menm. Non monchè, m kite zam mwen lakay, m pa t mache avè l. Fè erè mwen. M kite l lakay monchè. Ah monchè. Yon lòt fwa ou konnen depi m kwaze a misye ankò kounya, kaka bouri. Erè sa pa janm fèt. Kounya m met bagay nan men Black Day. Kounya m pral fè rechèch lòt bagay toujou pou m vin avè nan baz la. Paske fò baz la gen vèk plis nèg pou m ka konbat nèg sa yo. Paske depi nèg sa yo kite la, sa vle di yo gen bagay nan bay yo. Mwen m pral demoute nèg yo, se yon kontra yo te siyen avè m. M pral demoute m ap fann tèt yo. Depi m kwaze avè yo, m pa nan bagay pale avè yo, m ap fann tèt yo. Fò m dèyè lòt bagay met sou mwen. Sa vle di m pral dèyè ti bagay mistik la met sou mwen avèk manch toujou. M dèyè lòt nèg vin met nan baz la toujou pou m ka konn sa m ap fè avèk nèg yo. Paske mwen m pa ka pa fann tèt nèg sa yo menm. nouvèl la. Bonswa, mesye, kòman nou ye? Sa va byen, madanm. Bay koze? Wi. Bay koze. Maman, Yo, patnè, lè madanm sa pase la, pa mwen ki jan la, kèk pwoblèm. Pwoblèm la genyen. Kòman l ap pale la, pwoblèm. Mezanmi, yon sèl grenn pitit mwen an, li vini, li te di li pa ko konn zòn nan, pinga l mache. Kounye a men l mache, m pa janm ka wè pitit la. Allume-moi de ton. Premye fwa m wè je sa yo nan zòn nan wi. Moun yo remakab, remakab. Gen youn ki gen figi kabrit, lòt la menm m pa konprann ki jan li ye konsa. Jan yo chita la, di l y ap antre lari, kèk dè bay moun yo ye pou yo vòlè nan zòn nan. Kite m prese papa. M oblije al chache kote pitit la ye wi. On sèl grenn pitit la m genyen. Papa l mouri kite l la menm depi a 8 mwa m ap redi a pitit la. Nan Pòtoprens kay matant li, li pa ka rete, peyi cho. Men l vin jwenn mwen, men pitit la di m l ap vini m pa janm wè l. M ap oblije al chache kote pitit mwen an ye. Brise-moi, console-moi. Ay! M soti lwen, m fè ti koze. Mesye sa di depi maten m pati a, Elena pa vin la. Pitit mwen genlè mouri mezanmi. Pou daprè rèv mwen, Elena mouri. Pou daprè rèv mwen, malgre m sot kay manbo a la, pou vizyon m rale kay manbo a, Elena mouri. Ebyen m ap chache konnen l toujou, pou m konnen si pitit mwen an la avèk si l pa la. Fè m al fon ti kouche paske kò a pa bon. Al chache kote yon sèl grenn pitit mwen an ye. Saint-Esprit de Dieu, réchauffe mon cœur dur. Si nou te fè m al nan badja pou gremèsi menn, fè m pèdi tan menn. Oh, ap fè m pèdi tan menn. Kote Gary? Sa gen la papa? Sa gen sa? Pale de pwoblèm, yon enfòmasyon m ap ban nou la. Yon ti kal tou rete nan zòn nan, rele Vanessa. Ou ka ban m enfòmasyon de li, silvouplè. Lakay li m pwale m rive la m pèdi. Ah, m pa konn kay li pyès non, men m ka ba w enfòmasyon kote m te konnen m rete a. M pa konnen si se la l toujou rete. M pa konn kay li menm paske se premye fwa m vin nan zòn nan. Se zanmi m ye, nou te zanmi depi lontan, nou te vin rankontre. Li te ban m nimewo telefòn li pou m te rele l, m t ap rele l, m pa t ka janm jwenn li. Men ok, m ap ba w enfòmasyon kay la pou w ale jwenn li. M pa konnen si w ap kapab ale. Dakò. W ap wè yon wout pa isi konsa. Ok. W ap fè isi konsa epi w ap wè yon kay isi konsa epi ou mèt mande. Mèsi. Menm la, papa, menm la. Kote Vanessa? Oh, sa w gen yon move konsa, pa? Ou pa ka di m gon move? Ou pa ka move, sa ka di m. Pa, desann tansyon. Ou genlè chalè a twò wo. Kote Vanessa m di w? Vanessa nan dlo. Kòman sa? Se ou k la ki pou pran dlo bay Vanessa benyen wi. Benyen tou pa. Se ou k gason kay la. Oh, ou pa gen sa pou di m. Pou Vanessa bezwen benyen. Ou pa gen sa pou di m. Se ou k gason kay la. Se ou k gason kay la. Ou pa gen sa pou di m. Oh, pa. Ou pa gen sa pou di m. Se ou k gason kay la. Fache konsa, sa w gon fache konsa. Ou pa ka di m sa. M vini m pa wè Vanessa. La, ou di m pou Vanessa al dèyè dlo pou l met anndan, ou di m konsa mwen ki te pou pran dlo met anndan, mwen ki te pou pran dlo ba l benyen. Wi, imedyatman, paske se ou menm ki gason kay la. Gen rezon l pa respekte m anndan kay la. Pase menm manje l ap fè la, l p ap kite pou mwen. M bezwen wè Vanessa. Pa konn si se mwen ki pi gran. M bezwen wè l, m bezwen wè l. M bezwen wè l. Li pa menm, m panse w wè avè l wi. M bezwen wè l. M panse w wè avè l. M bezwen wè l. Ban w ti dlo nou pa, ban w ti dlo. Ey, jan m wè w bouke a la, ou genlè sot lwen la. Sa w gon move konsa menm? Bon, ou konn sa ki pase, pitit gason m? Ay, m santi kay la twò lib, Vanessa twò lib, e m ap fè tout sa k posib pou m ale nan yon lòt kay. Kay la twò lib, Vanessa twò lib. Enben, n ap vann kay sa ba. Ou prale nan badji a. M travay, men djab mwen travay. M gen kòb, m ka al lòt kote. Sa pa pwoblèm. On bèl ide. Si m pa renmen la, epi dyab mwen travay, dyab mwen ban m kòb. M ka al lòt kote. On bon ide. Enben, m konn sa m ap fè. M gon zanmi m ki te di m li gon zanmi pa l ki bezwen achte kay, m ap fè l jwenn avè w la. N ap vann kay la, pa vre? Pa gen pwoblèm, pitit gason. N ap vann kay la. Vanessa pa bezwen konn sa, non. Non, fòk li konnen, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Oh! Pitit mwen ye tou, fò l konn sa. Fò l konn sa, pa fè sa. Fò l konn sa. Vanessa pa respekte m nan kay la, pa. Non, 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 non. Ne faites pas ça, ne faites pas ça, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Ou pa lòt jou la menm manje l fè pa kite mwen. Se de pitit m genyen. Wi, se de pitit m genyen. Ooh mezanmi Jezi men m pa ka. Vanessa pa t dwe konn bagay sa, e timoun li ye papa. M ap tann Vanessa vini. Si nou t ap vann kay la, li pa t dwe konn bagay sa. M ap tann li vini. Non, mwen pa. Ki kote ale Vanessa? Ben ta genyen dèyè. Kòman ki ben ou ta genyen an? E pa dèyè a m pral pran ti benyen dèyè a. Ou pa t ka pran dlo pou te vin benyen lakay? Bon, e fanm ki fò pral pran dlo pou mwen, l pa pran dlo pou mwen, m oblije al benyen. Men sa k fèt atò. E sa k fè l pa respekte m nan kay la? Mwen ki pou al pran dlo ba li. Se demwazèl la k twòp pou ou? Ah, men e ou ka. Oh, se demwazèl la k twòp pou ou, se demwazèl la ki twòp pou ou, m ap kat gason. M ap kat gason, m ap pito sèl kote pou chita. E ou ka bay sitirans. Ap fòk nève wi. E pa e fò ou pral pran dlo pou mwen, pou pa pran dlo pou mwen, m oblije al benyen dèyè a. Ni ou menm, ni, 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 ni. M mande grimas. M mande grimas. Vwazin, Dodo t al benyen. Wi. Oh. Kerry la, lè w bezwen dlo pou benyen, se li k pral pran dlo pou ou. E pa m te di l al pran dlo pou mwen, li di l pa l. M oblije al benyen. Vwazin, vin ba nou silvouplè. E sa k fè Vanessa pa respekte m lakay la? Ou ka ba l tolerans, sa ba l abitid. M al pran dlo ba li. Silvouplè, ou pa wè yon ti piti ki rele Sara nan zòn nan pou mwen? Non, m tande non an vre, men m pa rekonèt li non. Pou Jezi. M pa wè l nan zòn nan. Pou Jezi, pitit la pa t la, Pòtoprens li te ye 7 an. Kounye a, peyi a cho, li vin jwenn mwen. Kounye a la, m ap fouti manje pou li. Epi li di m konsa l ap vini. Men m te di pitit la piga l soti paske li sot nan zòn nan lontan. Kounye a, m ap chèche pitit la depi maten m pa ka wè pitit la. M kite manje, manje toufe sou dife, chèche pitit la m pa ka wè. M pa konnen, mande pi ba pou wè, m pa konnen, mande pi ba pou wè swa. Enben oke, pa gen pwoblèm, mèsi. Dakò. Vin ba nou silvouplè. Ou konn sa ki pase? E Vanessa twò lib. E m ap kite kay isi a. Pa n ap vann kay la. M pral viv yon lòt kote. N ap vann kay la. Paske Vanessa twò lib isi a. N ap di moun nan lè w fini, lè w fin bout, la kite w soti. N ap vann kay la, m pral di. M ap kite isi a. M ap vann kay la aprè pou Vanessa. Vanessa twò lib pa bò isi a. Ou wè l pral benyen la. Li di m nan dlo l ale, benyen l al benyen. Fèmen, fèmen bouch ou! Fèmen bouch ou! M di konsa pou al pran yon ti dlo pou mwen pou m benyen ou di ou sou eta avè m kounya w ap fin Anben, vwazen. Vwazen. Li ka al benyen, li pa gen moun ki pou pran dlo a pou li, fòk li ka al pran benyen, fòk li al benyen vwazen. Se dezòd yo ye, se dezòd yo ye. Yo dezòd vrèman vre men fòk li al benyen, li pa ka ret san benyen. M ap kite kay isi a. Vwazen, m pa ta renmen w vann kay la non. Non, m ap kite kay isi a. Vanessa twò lib. M pa ka gen kote wè Vanessa, m ap kite twò lib. Epa, n ap vann kay la vwazen. Ou bezwen yon bon kay yon lòt kote? Wi. E ou pa al met rad, ou pa al met rad, ou ret kanpe la. Pa gen pwoblèm pou sa, pa gen pwoblèm pou sa. Ou pa pase ou al met rad. Pawòl k ap pale a la, san prensip. E ou pa gen prensip nan kay la. Aprè. Se ou ki gen desizyon, pa gen. Depi yo kòmanse gen ti pwèl, yo kòmanse gen ti tonton, epi yo jwenn ti gason k ap rele Wi pa. Wi pa. Yo gaye nan peyi a. Yo gaye nan peyi a. Wi. Yo gaye nan peyi a. Wi. Aprè pa menm ret gason kay la. Se sa m t ap di w vwazin, m ap kite kay la. Ou tande pa m pale w m ret gason kay la. M ap kite kay la. Pa gen pwoblèm vwazin, mèsi anpil. M ap kite kay la. Vwazin n ap vann kay la. E maten wi li t leve, li pa fè anyen lakay la, paske pa ti fi li a wi k fè wè l pa vle netwaye a wi. E sonje, e maten wi, gad koulè w ba yon galeri, galeri a sal. M pa konn sa pou m fè avè li, ti bout fi. Tèt chaje. M pral pran lari a la, ban m al met yon mayo sou mwen la, m pral pran lari a la, m pral. Men mwen menm tou m gen pou m soti pou m al wè bèt mwen. Mwen m gen pou m soti la, m prale m al wè bèt mwen. Si gen tan n a wè nan lari a pa. Men pa gen pwoblèm. Men sa ban m pwoblèm, men sa ban m pwoblèm, men sa ban m pwoblèm. Se te ti fi te ye la, li t ap fè tout netwayaj sa yo nèt. Enben, m retire mwen. Chaje. La, m pa konn kote l ye, m pa konn kote l ale. La, m pral wè bèt mwen kounye a la. Gen bèt bon. Kite m al fè yon ti antre kouche paske mwen solèy la cho, m al fè yon ti antre kouche. Gad sa Gaël fè menm, tout tan sa m gen avè l, li pa ka bon. Li fin bwè dlo epi l kite kote a la. Tande, m renmen sa m santi an reyèlman Avè w m vle etènèlman E si m ta gen pou m rechwazi ou m ap pran premyèman Pa menm konn rezon k fè mwen m Just fèmen je w kite m menm Pa Men mwen menm, ou sanble yon moun ou pa ekri. M santi. M pa gen mennaj non, m pa gen pwoblèm, m pa dakò. M swete, souple, lè pa m vini m ap eseye pale avè pa m. M di pa m m ap fè soti m pral wè zanmi m pou m wè si m te ka retounen pale paske m vrèman enterese. E pa m te mèt t ap fè sa l vle, li menm bon avè m. M pa konn sa pa m ap fè, se tèt mwen l ap koupe epi l voye bouda ba m, m dakò. Nimewo telefòn li. M pral kot Sofia. M ka pran nimewo telefòn li pou m ekri kot Sofia. Pou m pale avè l. Paske mwen menm gason, depi lè m wè l la, tout san misye boule. E vle pa vle avè l bon. Yeah, sa plis ke lò. Ou se tout sa m bezwen. Ou se tout sa k fè m byen. Ou se tout sa m fè byen. E se tout sa k fè m byen. Ou s on ti chan ke m chante anpil. M itilize ti vwa m nan pou m di w jan ke mwen feel. Sa plis ke love. Se sa m ap di. M tèlman konnen w frè, menm nan fènwa m wè w m konnen w. Men frè mwen yo ou pa konnen m nan. Gad koste misye, se misye. Oh, ou pa wè koste la, bon ti frechè, ann fon ti chita, ann fon ti chita. Nou ka pale, paske ou sonje m te di w gen de tan la nou te wè, nou pa t ka pale. Pa chalè non. Monchè, kòman w wè peyi an la menm? E kisa w tande k ap pase menm? Kijan w tande peyi a ye la menm? Monchè, peyi a se yon kesyon de bandi k ap pale kounye a la. Bon, kote chak moun chaje met kò w. Monchè, bagay bandi sa l ap fè eko wi. Bandi yo gaye. Men se konsa tou menn, pa janm manke de jou an jou menn, plis moun ap mouri menn. Men se konsa, plis moun ap mouri, plis moun ap vin nan peyi a tou. Kite m ba w non menn, kite m ba w non menn. Wè kote w ap pale de bandi an la menn. Yon kesyon de lanmou frè k ap domine. E frè mwen yo p ap sere m anyen. Ou konnen m di w, ou konnen m di w menn m pa janm sou bagay renmen, renmen, renmen bagay lanmou an. Wi, ou te toujou di m sa. Monchè, m resi jwenn yon ti grenn. Sa k pase? Li nan sans mwen. Hein? Oh! Yo, mafya. Mwen fanm. Elle a comme des chiffres, des horloges du quartier, elle a fait de ma. Fanm nan, m gentan renmen fanm nan. Wè menm fanm nan di m sa enposib menm. Men jan m ap gade fanm nan, fanm nan di m manman li te nan zòn nan l fèt, li pa grandi nan zòn nan. Men jan manzè ap di m nan menm, jan m konprann manzè a la, m gen enpresyon manzè ka sot lavil menm. Sa vle di l vin viv a manman l. Sa vle di l tèlman bèl. Yeah, men. Men kòman ou pa konn non l? Sa ban m. Sa bèl timoun yo ap pase sou. Sa gen de Sara konsa. Sara? De si Sara. Oh, Sara ou di wi. Se de Sara nan zòn nan wi. Non, m tande non an vre men m pa rekonèt li non. Wi, Sara. Demwazèl Sara. E pa ti dam manman l apèl vle kwaze m avè l, li anpil kwaze m anba la, li di m konsa èske m pa wè Sara pou li. Sara. Wi. On non konsa yo mande w pou li? Wi, li mande m pou Sara. Men, m kwè m di w m kwaze a ti dam nan lòt jou. Sou wout anba bò kote tou pre m te kwaze avè w pi wo dènye fwa. Lè nou te kwaze, lè n te di n gen pou n pale a. Ou konnen kòman abitid mwen. M toujou pase nan bare pa m nan, m al kontwole. Ah, ok. E pandan m ap sot. Elle a comme des chiffres. Sot sou wout lan, men, m sot anba, m ap sot sou wout la, m kwaze fanm nan. Men ou pa di m konbyen fanm ou genyen non? Non, men, ou te konnen m te poze nan afè lanmou an, monchè. Ok, men ou gentan renmen a manzè la ou menm? Yo, e sa m ap di w la, men, sa vle di m jis ap pale a manzè, men, m mande manzè pou m ta rewè l yon dènye fwa ankò. Manzè di m e sou wout lan kòm abitid li toujou. Epi m mande l nimewo l, li di l p ap ka ban mwen. Men mwen, fò ta fon fason pou ta rele ak ti fanm nan menm tou. Pa gen fanm menm non. Elle a comme des chiffres, des horloges du quartier. Monchè, Lens, m konnen nèg ki rèd ou ye, monchè. Nèg ki rèd m ye, se vre, men fò moun nan ban m koze avè l. Anplis tou, m pa wè anpil fanm nan zòn nan non. Ah, zòn nan plen fanm. Zòn nan plen fanm, zanmi. Se ou pou degaje. Chak jou m mache nan yon zòn, m pa janm ka jwenn yon ti fanm menm pou m koze. Mwen menm, m potko sou lanmou an, bagay lanmou sa, m potko sou li. Enben, sa w ap fè pou mwen, w ap oblije di m kilè w ap lage yon ti fanm. Enben, ou ta montre m yon ti fanm, m ap dakò. Enben, se nan zòn nan pou flannen. Se sa m ka ba w kòm konsèy. Nan zòn nan pou kontinye flannen. Toujou sikile nan lari an. Men, toujou soti nan lari a, pa ret chita lakay. Pa tankou ou wè la, m kontan jan w chita a, men gen defwa, ou fè ti poze pou kò w, men lè w flannen an, men ti jèn, lè w flannen. Elle a fait de ma vie de cocotte en papier des éclats de. Konprann sa m di w la. Ok, mwen pa di kon an pa pòy avèk sa w la fè sa. Bon, ou byen si ou konn sè m nan, ou t al lakay la, ou konn sè m nan. Monchè, papa m ap boule trè byen, papa m ap travay di, yon sèl bagay menn. Papa m ap boule trè di an menn, papa m ap boule, l ap boule, l ap boule, ou konnen m di w papa m ede manyè l ye. Papa m manyen yon gato. Manyen yon gato. Li bòkò epi l travay la tou. Ou papa w tout bagay sa Oh! E lè m te wè l la, lè m te wè l la, li pa t di m se yon bòkò l te ye. Non, ou konnen e ginen, depi li t ap sèvi a ginen an la, kounye a la men l gen yon dyab la ki vini la, kriminèl. Se kriminèl ki travay nan kay la kounye a la, pa yon dyab kriminèl pitit gason. Men m bon mwen sanblan ou pa ekoute. Wi mwen se. Se men sa w la pale m de li non. Monchè, sè m nan, men la, jan m wè w pale de sè m nan konsa la, Lens. Oh, ou pral konnen si l enterese w, paske e pa mwen k ap fè chwa pou li, fò m di w sa. Se pa pou di enterese l enterese m. Non, m byen di w wi. Se pa pou di l enterese, paske m sot kote w la, paske depi m byen avè w, m byen ak tout fanmi w. Ya, enpòtan. Depi m byen avè w, m byen ak tout fanmi w. Sèlman depi m pa wè w, m pa wè w, jan m pa wè w la, m ap mande pou ou, lè m pa wè w, se konsa m mande pou ou tou. Egzat. E konsa moun byen a moun. Paske m byen ak tout fanmi w nèt, E konsa moun byen a moun. Lè yon moun byen a yon moun, lè w pa wè moun nan, ou dwe chache l lakay li. Mwen menm la, m ap pwomennen nan lari a la, an pasan, m te gen pou m pase lakay ou trè byento. Mwen, pwoblèm, nenpòt lè w vle antre lakay la, m ap antre avè w. Wi, m Aya maten pou m ap viv lakay la. Paske lè w byen a yon moun, e pa sèlman nan lari, men e nan zòn nan, ou ye avè m, menm lè ou wè m rete, ou rete bò isi an la, m rete laba a la. Se tou pre, nan menm zòn nan nou ye, nan menm komin nan. Monchè, se frè m wi. A maten pou m ap viv lakay la, maten pou mwen pwoblèm. M antre nenpòt moun anndan maten pou m ap viv. Monchè, Lens, m pa ba w manti, depi maten m ap flannen menm. Enben. Fò m pran lari a, fò m degaje m antre wi men. E pou di sa, ben cho, non m ap tou al avè w. Enben, n ap tou mache. N ap tou mache ansanm. Monchè, konsa kwaze yon ti grenn nan lari a la, m ta vini m tonm tonm la men. Shit. Lens kote w te ye depi tann dat sa depi maten w leve w pati Pinga w konnen e paske w gwo gason sa w genlè konnen m pa ka konbat avè w non. Ah matant, relax, relax. Pa di m relax non Lens, depi maten w leve w pati kounya la si yo site non nan yon bagay kijan m ap fè diskite pou ou Depi maten pou w leve pou w pati m pa konn kote w fè m pa konn si w fè pyè m pa konn si w fè je Ki kote m konnen w ale Lens? Ou konn pitit ou deja, ou konn pitit ou pa fè move bagay. Menm si sa ou pati twò lan ou sipoze vini depi fon lè ou sipoze antre. Ou pati twò lan, depi maten ou pati ou pa rantre, travay anndan, anyen pa fè anndan. Kounya si m te dekonpoze nan lari, ki m tap fè antre? Wè matant relax. Pwochèn fwa m p ap fè sa ankò. Ebyen, ala. Apre de jodi, pa fè. Bonswa, Eleman. Bonswa, madam. Kòman ou ye? Pa pi mal, non. Silvouplè, ou pa wè yon ti dam ki rele Farah nan zòn nan la pou mwen? Sara. Sara.